Yo, m se yon ti jèn, ti jèn sanwont. Kòm w rele m kaka kleren, men m konnen ak papa men se pa papa vre, si pa m nan mwen papa vre, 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 si, oh. Nou byen konprime pou n bay, epi tou, mesye, fò n pa neglije achte, frè m. Mesye, wè la, kounye a travay la plis nan men nou la. Nan afè avèk de twa ti vòlè ki pa ka fè nou wa, wi, pandan n ap panse pou n deniche yo, wi. Men kounye a la, nan afè avèk vòlè opozisyon yo, epi tou, bon, gen kèk monnen fòkè nan laprès la, nou konnen nou gen anfas ladan yo deja. Ki pral vin fè teyat, byen ke n ap mete yo nan ti soulye, wi. E sa k fè fò n gen tchòk konprime nou, mesye. Depi nèg yo annik fè yap, mesye, n ap ba yo B13, mesye. Mouvman B13 la n ap ba yo, n ap montre nèg yo, nou desann sou yon granmoun, nou pran sa yo fè a pou nou fè yo manje l. Ay, nou p ap jwe a nèg la kounye a, n ap montre nèg yo, chanjman peyi a fò l kòmanse sou nou. Fò nou trase yon egzanp nan peyi sa. Peyi sa pou wè lè moun met tèt ansanm, ki sa l ka fè. Se sa rele men anpil chay pa lou. Ansanm, ansanm nou fò a. Nou pral ba nèg sa yo egzanp sa, leson sa, sa Desalin te di a. Gade, ansanm nou fò mesye. Gade, n ap mouri bobo la pati. Wè, se pou peyi sa delivre. Pou nou mouri, n ap mouri pou li. E nou p ap mouri ajenou. N ap mouri kanpe, n ap mouri debou, frè. Mesye, grenn nan mouda, je nèf an fanmi, gade. Nou pa pè koko man nou. Sèl Bondye nan syèl la n pè. Apre sa, blan ka vin met yon fren, blan p ap vini, vin fè masak sou nou. Blan ap vini, l ap vin mande negosye, n ap negosye pou peyi a pran yon lòt afè. Ti vye opozisyon, vòlè, masisi tradisyonèl sa yo, tout lasent jounen yo, apre yo se yo. Tout radyo yo bay pale, e sèl yo gen lalwa de pale nan radyo. Ale, depi yo menm pòs tou, pale nan radyo, se yon tande yo nome yo. Kòmsi yo pran nou pou egare, fè kòmsi nou, y ap fè y ap vin nan geto, y ap chèche la, an se kiyès k ap viv nan geto a nou menm? Kiyès k ap viv nan malabou san sa nou menm? Kiyès k ap mal viv la nou menm? Yo menm ap byen pase, lè aswè al nan bal a madanm yo, a fanmi yo ap byen trip. Sa k met madanm yo lòt bò? Sa k bagay? Yo toujou ap pale nan non geto, mande w si Kobe k ret nan geto ou pa konnen. Pa nou k ret nan geto a? A di yo pran nou pou egare. Mesye, m ap met granmoun sou nou, mesye. Mesye, mwen m pa ba w nèg manti. Menm si m gen 40 dola, mwen m pa gen pwoblèm pou m achte 30 dola konprime ladann, lòt 10 dola, m a kite l nan men madanm a pitit. Si yo bezwen achte yon sèl oubyen yon sò pou yo manje, pou yo manje. Apre sa, mesye, m konnen apre goumen an, yo ka manje poul, yo ka manje ti pan, ti jwa yo. Depi Bondye fè nou isi alèz, menm ke kèk grenn nan nou ta gen yon tèt fè mal, men depi n travay pou sa, m panse, depi fwi, gen fwi k pwodui, kanmenm y ap rekòlte. Wè sa m di w la. Mesye, n ap met grenn nan mouda nou, pou fè batay la nèg yo. Gade, n ap fè l fizikman, moralman, estrateji. Ou konprann? Se konsa pou n fè l. Nou p ap kite nèg sa yo vin bon sou nou menm pou pran nou pou tèt nan sak, pou egare ap fè kòb sou do nou, ap pale de geto. Youn pa ret nan geto. Wè sa m di w la? A di frè m, vwala, grenn nan mouda li tande mesye. Nou p ap fè bak e nou p ap pè. E nou p ap janm pè, nou pa t gen pè a nan nou deja. Ou konprann? Kounye a yo wè nou, nou pa chwazi antre nou pou n ap fè l. E yo, nou, n ap afwonte, n ap gonfle fòs nou pou n rive sou yo. Yo santi yo pè, yo gen yon pè, yon pè ble yo gen la. Yo wè sa k ap vin sou yo a, yo pa konn kote l soti. Ay, bagay la, silans fè bri ke bal wè. N annik fè afè nou tou piti. Nou pa bay laprès, nou pa bay konferans. Bon, men yo gentan fè l fè pou nou. E mwen di nou, wi, gade, nou fè it, san n pa bay yon goud nan radyo pou pase pou nou, frè m. Gade, sou rezo sosyo, nan radyo 32, epi a, zen pete, frè m. E li l ye. Ou wè sa k ap fè siksè a, ou pa bezwen depanse lajan. Sa k bon, l vann, pwodui a vann tèt li pou kont li depi l bon, frè. Pwodui k bon, pa al peye, fè piblisite, al fè, al bay espòt, fè reklam. Nou pa nan bagay sa nou menm. Gade, rete n rete lakay nou, tande n ap fè dewa. Soti n soti wè tout moun ap lonje dwèt. Men sa yo, nou gentan sta deja, sa pou n fè, ann fè l deja, mesye. Nou poko fini, non, lè m di sa. Kòmansman premye pa n gentan fè l. Kounye a nou pral aranje nou pou n striktire mouvman, pou n mete l jan n bezwen l lan. Gade, mesye, nan vil sa, ti mesye, depi w di Jenèf, an fanmi e alye, ou kòmsi w di vil la. E lè n di vil la, jan Babe te di li a, n ap elaji l jiska andeyò tou, epi tou, tous les moyens sont bons, frè m. Gade, mesye, mwen menm m tèlman fyè, m kontan kote m ye la. San nou poko reyisi yon ta de bagay pou Jenèf sa, pou sa mwen Jenèf ap fè nou fè nan vil la la, mesye, m tèt frèt, mesye. Fò n gade, n ap B13, gwoup Kolonbi a, wè gouvènman, fòk li negosye avèk lè konba la, nou dwe reprezante ann Ayiti tou. Ase nou ka fè l. Nèg yo pa kwè yo gen ke nou, yon sèl bagay nèg yo gen ke nou Kolonbi. Nèg yo fimen tenten yo, nou pa nan fimen malpwòpte nou menm. Apre sa, nou gen kran, dwòg la nou fèt a tout dwòg nou nan nou menm. Ou konprann? Sa vle di, mesye, jan n ap fè l la la, bra kale li, dan bang, bo baw. Epi byen rapid, mafya. Pa gen cho. Jenèf, nou soude pou lavi apre Bondye, frè m. Epi, pa gen bagay. Ba, bon, nan sa n ye la nou menm, kote n ye la, bon, dayè, bon, pa gen nèg nan nou menm ki te janm touye manman yon lòt, ki te janm touye papa yon lòt, ni frè yon sè yon lòt. Dayè, lang a dan toujou mòde, depi ou te ap bagay, sa ka rive te gen yon enkonvenyan. Se di pase, bagay sa yo pa lamòd. Dayè, nou bliye tout sa k pase a zewo, nou rekòmanse la, kounye a nou gentan fè 1 lan a Jenèf sa n met kanpe la. Men 1 an, monchè, zewo k dèyè l, nou pa ka kontwole l. Pase, kote l rive, nou menm nou poko rive la. Men se, ann konsantre, ann konsantre. Gen Bondye pami nou, k ap ba nou direksyon, nou menm n ap panse pou n vin a bòn ide yo, epi tou, mesye, n ap lage. Chak sa n lage, n ap tounen yon frèt kach nan mouda vakabon. Pou n fè yo pè nèt. Epi pou n di yo, depi yo konnen yo pral vin panse yo pral kapitile nou pou dèyè echwe nou, gè sivil k ap leve, peyi ap tonbe, blan k ap pran peyi a. Tout nou tout ap pèdi. Lè m di sa, yo menm k ap pèdi, yo ki te konn abitye jwenn, nou pa t konn jwenn. Si nou ta anvi jwenn yon bagay, kounye a, nou pral jwenn. Sa vle di, y ap pèdi tout sa yo te konn fè sou do nou yo, bann vòlè yo.